pi grav pou li. Koz nan videyo sa m te pale de anpil bagay ke moun ap repete, petèt reyèlman vre ki sanble ta gen yon verite ladan l. Men pou yon bon oubyen pou yon move rezon, YouTube te arive siprime videyo an e li pat dakò ke m remete l piblik ankò. Nan videyo jodi a, m vin eksplike nou vrèman kisa ki kache dèyè rezo, espesyalman Facebook, e fè nou santi pouki yo kache konsa e ki prekosyon nou menm nou ka pran. Gade videyo sa jiska lafen pou nou ka konn tout bagay. Pa ezite bay videyo a yon like si w apresye ide a, e abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, e aktive ti klòch la yon fason pou w pa rate okenn videyo sou chanèl la, paske YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou sou aparèy w ap gade videyo a chak fwa yon videyo poste sou chanèl la. Avan ke m kontinye, kite m poze nou yon ti kesyon trè senp e fasil. Aktyèlman nan mond n ap viv lan, gen anpil moun ki vrèman posede sa ke nou rele lajan an e ki vrèman gen yon kantite enòm. Men èske nou ka di m ki moun ki pi rich nan mond lan pandan ane 2020 an la? Repons A, Vladimir Poutine, Repons B, Bill Gates, Repons C, Jeff Bezos, e repons D, Cristiano Ronaldo. Kite repons pa w la nan yon kòmantè anba videyo an, e nan fen videyo an, m ap ba nou vrè repons lan e eksplike nou kisa ki bay moun sa a tout kòb ke li posede yo. Gwo verite ki kache dèyè rezo sosyo espesyalman Facebook, enstale w byen pou w ka al konn tout bagay. Facebook an jeneral se yon sosyete amerikèn ki kreye an 2004 pa Mark Zuckerberg e se yon sosyete ki vrèman laj e ki vrèman gen yon gran staff k ap jere l. Li gen anpil lòt rezo ke li achte tankou Instagram ke li te achte an 2012 pou yon montan ki te anviwon 1 milya de dola ameriken e osi WhatsApp ki se yon rezo prèske tout ayisyen ki posede yon smartphone itilize apatyen osi a Facebook depi 2014. Se te vrèman difisil pou l te achte l koz nan moman ke li te vle achte l la, aplikasyon an te gentan popilè, donk pwopriyotè li yo te vrèman mande yon sòm enòm pou li. Men aprè anpil deba, pou yon total de 19 milya de dola ameriken, ansyen pwopriyetè WhatsApp yo te deside vann Facebook li, e aktyèlman la WhatsApp apatyen a Facebook, donk tout sa k ap pase sou WhatsApp yo, se Facebook ki jere sa. Men Facebook pa sèlman achte 2 rezo sa yo, ki se Instagram e WhatsApp. Facebook gen yon kantite enòm de aplikasyon ke li achte, swa anviwon 64 aplikasyon mobil an jeneral. Donk, se vrèman yon sosyete ki vrèman ranpli ak travay e ki vrèman responsab yon bon pati nan aplikasyon ki popilè nan mond lan. Plizyè lòt sosyete nan mond lan eseye poze tèt yo kesyon pou ki rezon ki fè Facebook ap mache achte tout aplikasyon sa yo nan mond lan. Byen ke nan sans finansyè e nan tèm de agrandi yon sosyete, ap toujou gen yon repons a kesyon sa. Men anpil fonksyonalite ke Facebook vin ajoute nan aplikasyon yo lè ke li achte yo, toujou parèt trè doute e sa fè anpil moun panse gen yon lòt bagay ki kache reyèlman vre dèyè sa ke Facebook ap fè nan mache achte aplikasyon ki pi popilè nan mond lan. Avan tou, nou ka remake ke Facebook itilize yon sistèm ki vrèman egzijan, nan sans ke lè yon moun enstale l, li mande moun nan anpil aksè sou telefòn oubyen sou aparèy ke moun nan enstale l lan. E osi, li mande otorizasyon pou l kapab kontwole tout lòt aplikasyon ki sou telefòn nan. E menm si ou pa ta ba l aksè pou l kapab kontwole tout lòt aplikasyon ki sou telefòn nan, kanmenm l ap rive fè l alavni koz sa ekri nan tèm avèk kondisyon ou an. Byen ke yo bay opsyon pou kapab dezaktive sa aprè, men lè ke ou fenk enstale aplikasyon an, Se si ke nan kèk jou, y ap fè l otomatikman pou kont yo, san ke ou menm ou pa bezwen al aktive opsyon an, paske li ekri nan tèm avèk kondisyon ou an, jan m di nou an, donk se yon bagay legal sa ke yo fè an ye. Si nou pran telefòn nou, nou ale nan aplikasyon Facebook lan, e nou antre nan paramèt e vi prive, e nou chwazi opsyon paramèt, nan tout opsyon ke li bay yo, n ap wè yon kote ki make aktivite an deyò de Facebook. Si ke nou antre ladan l, se ap yon veritab fenomèn pou nou wè jan ke Facebook gen kontwòl tout sa k ap pase sou telefòn nan, san manke youn. Li kontwole yo aksyon pa aksyon, notifikasyon pa notifikasyon, tout sit, tout aplikasyon ke ou itilize lè ke ou pa sou Facebook. Donk, Facebook vrèman gen yon kontwòl enòm sou chak moun ki itilize aplikasyon an e sou chak moun ki pa dezaktive opsyon sa a sou telefòn yo. So, m swete ke aprè videyo sa a, nou antre nan aplikasyon pa nou an ki sou telefòn nan e nou al dezaktive tout opsyon sa a paske se yon bagay ki vrèman trè danje. Alabaz, Facebook se yon rezo ki pèmèt moun pataje foto e videyo e ki pèmèt moun anvwaye de mesaj tèks antre yo pa mwayen de gwoup oubyen pa mwayen de tèks prive. Men gen yon gwo dout ki rete nan tèt anpil moun, koz si ke se sa Facebook di li fè vrèman, poukisa li mande otorizasyon, dimwens li mete yon opsyon pou l kapab kontwole tout sa k ap fèt sou lòt aplikasyon sou telefòn nan? Se vrèman yon bagay ki parèt trè etranj pou yon aplikasyon alabaz ki pa t bay aspè sa a ditou. Facebook se sèl rezo sosyo nan mond lan ki mande tout bagay konsa lè ke w ap kreye yon kont sou li. Non sèlman yo mande w si w marye, kote ke w ap viv, nan ki lekòl ou te ye, li vrèman gen espas pou rakonte l tout sa ki pase nan vi prive w, paske fòmilè yo an vrèman long, se yon bagay ke m kwè anpil moun pa janm fin ranpli vrèman. E sesi, anpil aplikasyon ke Facebook rive achte, li filtre yo avèk yon link ki mennen yon moun dirèk sou aplikasyon ofisyèl Facebook la. Se yon fason pou l ka fè tout aplikasyon yo ini yo, nan sans ke pou l kontwole tout sa k ap pase sou yo. pi byen. E osi, anpil sit ke moun ap vizite ki rive pou kreye yon kont sou li, li fasil pou jwenn opsyon kontinye avèk Facebook, paske si toutfwa ou kontinye avèk Facebook, sit lan pap bezwen anyen nan men w ankò, paske li konnen Facebook gentan gen tout enfòmasyon w deja, l ap jis fè yon transfè pou li e li menm l ap gen tout sa ke li menm li bezwen yo. Se anpil lòt ti astis ankò ke Facebook fè ki vrèman parèt etonan, ki pèmèt anpil moun gen anpil dout sou rezo sosyo sa a ki se Facebook. Plizyè enstans ameriken pran an chaj deja pou yo di ke Facebook se yon sosyete ki kreye pa yon òganizasyon sekrè ki soti dirèkteman nan gouvènman ameriken an, yon fason pou yo kapab kontwole tout sa ke moun ap fè nan mond lan e konn kisa pou yo ba yo, kijan pou yo kapab sèvi avè yo, paske yo gen kontwòl tout sa ke yo nan nesesite. Facebook demanti jounal e lòt enstans ki pale de sa plizyè fwa deja pou l di ke se pa vre, se pa reyèl, sa ke moun yo ap pale a pa egziste sou okenn fòm. Anpil lòt enstans te ale pi lwen pou yo kapab di Mark Zuckerberg, ki se direktè jeneral Facebook lan, se pa li menm ki jere kont li an vrèman, paske li menm konsyamman li vrèman wè sa ke y ap fè an pa bon, li pa vle mele nan sa, se sa k fè kont pa l la se pa li menm ki jere l, se pito kèk lòt moun ke li bay pou jere l pou li. Ankò Facebook te rive demanti sa swit a de live ke yo te fè Mark fè sou kont li an pou moutre reyèlman vre se li menm ki jere kont lan tout bon vre e ke tout sa jounalis ou dimwens tout sa lòt enstans yo ap di an se de bagay ki pa gen okenn pa de verite ladan l. Byen ke aprè live Mark te fè yo, gen yon sitwayen ameriken ki trè pwòch antrepriz lan ki te di kiyès ki kapab reziste a 5 milya de dola ameriken pou sèlman inè oubyen 2 zè tan de videyo live sou Facebook. Sa te vrèman fè anpil moun panse ke live ke Mark Zuckerberg ap fè sou Facebook lan, se yon bagay ki pwograme, se yon bagay ke li touche pou sa, jis pou kapab retire dout ki nan tèt moun yo an pansan ke li pa itilize kont li an reyèlman vre. Donk gen anpil gwo dout sou kesyon sa, e si nou gade tout tras Facebook yo vrèman, tout aksè ke li mande lè ke yon moun enstale l, tout link ke li enfiltre nan tout aplikasyon ke li achte yo, se vrèman yon bagay ki parèt trè doute e ki mande anpil refleksyon. Avèk yon sistèm ki vrèman debil, ki fasil a pirate, donk avèk yon opsyon kote ke li mande pou l kontwole tout sa ke w ap fè sou lòt aplikasyon yo, si yon moun ta rive gen aksè a pirate kont Facebook ou an, se vrèman ap yon gwo danje si toutfwa yon modpas de yon kont bankè, ou dimwens yon lòt bagay ke ou t ap kache ta rive filtre nan yonn nan enfòmasyon sa yo e ke moun nan ap gen aksè a wè tout, e li menm li ka chwazi pa mechanste li fè w yon gwo mal avè yo san ke ou pa menm rann kont de sa. Se yonn nan rezon ki fè m ap ankouraje w aprè videyo an touswit ale nan paramèt telefòn ou an nan vi prive e pran opsyon paramèt e ale nan opsyon ki make aktivite an deyò de Facebook lan, retire tout aksè ke li genyen pou l kapab kontwole tout sa w ap fè sou lòt aplikasyon yo lè ke ou pap itilize l, paske se vrèman yon gran danje si toutfwa yon moun ta rive pirate kont Facebook ou an, l ap kapab wè tout sa ke w ap fè sou tout lòt rezo yo. Peyi tankou Lachin entèdi popilasyon yo an itilize Facebook paske yo remake reyèlman vre sa ke moun yo ap di a gen yon pa de verite ladan l e ke Facebook a 100 pou 100 vrèman li pa respekte lavi prive anpil moun. Donk akoz de kontwòl ke gouvènman chinwa a genyen e pou lòt kèk pwoblèm ankò, yo pa janm vle aksepte legalman pou okenn moun itilize Facebook legalman sou tè an e osi gen anpil lòt pwodui ameriken ke yo pa dakò popilasyon yo an itilize tankou YouTube pa egzanp. M pa fè videyo an pou m di pèsòn soti sou rezo, spesyalman Facebook, men m fè videyo an pou m ka montre nou danje ki gen nan sa, nan aksè ke Facebook mande yo, si toutfwa yon moun ta rive pirate kont nou an, donk l ap gen aksè a anpil bagay ke nou ka petèt pa t vle mete piblik. Donk si ke nou kontwole sa ke n ap fè sou rezo yo, nou evite di e evite fè de bagay sou rezo sosyo ki an reyalite nou pa ta vle ke gran piblik lan rive konnen. E itilize yon modpas ki fò sou Facebook, yon modpas ki yon ti jan konplike tankou yon modpas konsa pa egzanp. Donk sistèm Facebook lan an tèm de sekirite pou yon pirat se vrèman fasil pou entegre yon kont yon moun koz sistèm yo an vrèman debil, se yon sistèm ki vrèman fasil pou pirate. E se si nan sistèm ke Facebook entegre nan Instagram nan, li prèske parèt menm jan avèl, koz si yon moun mete yon kont prive pou moun pa kapab wè foto l, egziste yon mwayen kanmenm yon moun kapab wè sa akoz de sistèm yo an vin kòmanse trè debil. Byen ke de jou an jou m remake ke y ap fè anpil efò pou jere sa sitou nan pati Instagram nan, men jis kounya byen ke sa pa fasil, men li egziste yon mwayen kanmenm pou kapab gen aksè a yon kont yon moun si toutfwa ou gen email ke li kreye l lan ou dimwens nimewo telefòn ke li te kreye l la. Nan kòmansman videyo an m te poze nou yon ti kesyon kote ke m te mande nou kiyès moun ki pi rich aktyèlman nan mond ke n ap viv lan. Ebyen, repons lan se te C, Jeff Bezos. Avèk plis ke 145 milya de dola ameriken ke Jeff Bezos posede, li se moun ki pi rich nan mond lan. Li fèt 12 janvye 1964 e li se fondatè Amazon, ki se yon sit de vant an liy ki bay anpil aksè osi a moun ki itilize l yo pou yo kapab fè kòb pa w sou li pa mwayen de afilyasyon, dimwens lòt opsyon ke li mete disponib pou moun k ap itilize l yo kapab benefisye yon ti kòb de li osi. Se yon sit ki vrèman popilè atravè tout mond lan e li se yonn nan sit ki toujou fè plis kòb an tèm de vant chak ane. Anpil moun itilize l kòm favori. favori pou yo kapab fè acha sou li, koz li gen yon sistèm ki vrèman sekirize e li bay yon livrezon ki vrèman rapid pou seri de peyi. Se antrepriz sa ki bay Jeff Bezos tout richès ke li posede aktyèlman la nan mond lan. Mèsi paske ou rive nan fen videyo an, se te yon gran ide sou sa ki kache reyèlman vre dèyè rezo sosyo yo, spesyalman Facebook, kote ke anpil moun resanti ke aksyon Facebook yo pa mache vrèman avèk pawòl li yo. Nan espas kòmantè yo, di kisa ou panse de rezo sosyo yo, spesyalman Facebook, di kisa ou panse reyèlman vre de sa ke Facebook di avèk sa ke Facebook fè an. Èske ou panse reyèlman vre Facebook se pou yon òganizasyon sekrè ki nan peyi Etazini, ou di mwens se jis buzz ke moun yo ap fè yon fason pou Facebook kapab desann e pèdi plas ke li ap jere nan mond lan? Di tout sa nou panse nan espas kòmantè yo, m ap li tout e reponn nou depi nou respekte règleman kominotè yo. Se te yon gran plezi pou m te pote videyo sa pou nou. Babay tout moun, m ale, n ap tande m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl lan ki se Home Pods.